Rele Jiris pou mande l pwazon rat la. Nenpòt sa w mete la a pou w pa gen de solisyon rele Jiris nèg pwazon rat la. Ou pa ka dòmi lakay ou nenpòt ti pwoblèm ou gen rele mande m pwazon rat la. Pwazon rat. Rele nèg. Oh, e a se nèg visye a. E mwen menm menm. Yo vin pran nou yon ti bagay menm. Konbo ap pran. On sèl. Men li gason. Bagay sa pa menm gwo menm. Gad gwosè bagay nèg la di pa gwo mesye. Ou kwè yo bon menm? Sa tape nan sòs annik tchap i tou mouri. Ah monchè yo m pa kwè non menn fò ta eseye ban mwen. Eseye? Wi. Kisa w gen la m eseye ladan la? Monchè yon ti dlo sik m ta pran la menm. Ban m eseye pou ou. Eben. M pral ba w wè. M konn vann fo pwazon rat nèg. Mande pou wè tande nèg. Mwen menm. Gade, nèg ou manke ret atè wi. Ou wè, pwazon an bon tout bon vre. Li manke pran m. Peye m non. Yo men ou te fin ak sa men fò ta banm yon lòt men. M pa gen pwoblèm mwen peye m, men, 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 men peye m. Mesye. Yon lòt fwa. Pwazon an bon vre mesye. Letènèl m pa manje pye moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl?